Misye fè yon pa chap, li sòti avèk yon nèg, l ale nan zòn Senmak, yo nan mòn Senmak, y al chache yon pwen pou yo gen lajan ameriken. E pa nan men ougan non, nan men yon dyab ki nan yon twou wòch. Mesye, nèg yo nan twou wòch la, yo tande vwa demon an k ap pale. Yo wè demonstrasyon demon an ap fè. Literal, yo wè demon an k rale yon bwat k ap foul li lajan ameriken. Nèg yo kontan. Nèg yo di, m pase. M deja bon. Nèg yo pran bwat lajan ameriken yo met nan valiz yo, yo desann Lagonav. Men kondisyon an se pou yo mete 20 000 dola ayisyen nan bwat la, aprè inèdtan pou yo ouvri l. Mesye yo mache prete 20 000 dola, yo met nan bwat la, paske nèg yo di yo tou pase. Paske dyab la pwomèt yo 1 milyon dola vèt. Lè misye cho, paske bagay la pa pou li non, pou zanmi an, men misye cho pou l wè kòb la, misye al ouvri bwat. Lè misye li rive sou bwat la, misye wè yon papa koulèv, men gwòsè koulèv la, misye vole sot deyò. Mesye yo bliye telefòn yo anndan. Zanmi an di, al pran telefòn nan pou mwen. Misye di, mwen menm, e mwen ki te met telefòn nan. Lè yo rele ougan, ougan di, sa k pase, gen yon erè, kòman sa fè fèt? Sa pa konn fèt. Ougan di, nou genyen 3 jou devan nou, si n pa gentan vin ak koulèv la, nou mouri. Kounye a, mesye yo pa gen chwa. Mesye, pou nèg la chaje koulèv li nan valiz li. On valiz koulèv. Li moute flyboat. Li moute machin. Avèk koulèv li nan do l. Ma doulè li, e pou li li ye, li k pou pote l, pa gen moun k ap pote koulèv li pou li. Sa doulè, mèsi frè m. Se sa doulè, l oblije pote li. Èske w la legliz la? Lè yo rive kay ougan, pou nèg yo pa t gentan rive bonè pou yo dòmi kay ougan, demen bonè a 4 è di maten pou yo al nan twou a. Lè nèg yo rive nan twou a, misye pa antre, kouzen m nan pa antre, epi se mesye k t al pran pwen an, se li k antre a ougan an. Gade, dyab la move, dyab la fache. Li di, ki moun sa a k t al sou afè m? Èske m te ba w dwa pou w al? Dyab la k ap pale literalman. Kote misye ye nan kwen an, misye ap tranble. Demon an di l ap manje misye. Misye ap tou ret nan twou a. Misye ap kriye, l ap rele anmwey, pèsòn pa ka pote l sekou. Misye kriye, l kriye, li depale, li bay frè l, dyab la pa pran. Depale l ap depale. Li bay pitit li, dyab la di non, timoun yo pa t fè anyen, se ou menm ki t al sou afè m. Se ou m ap manje. Lè bagay la mele nan twou a, ougan oblije fè yon pale pou l di dyab la fè yon chans, ba l yon chans. E nonm nan ki t al a misye a, l di, m ap antrave, paske si m pa antrave misye, mwen ki te sot avè l, m ap antrave. Cheri sa wi. Pastè Daniel konn moun yo. M ap antrave. Kounye a nan tan sipliye, tan sipliye, Bondye k vle sove l. A e pa yon chans kay dyab. Nan tan sipliye, demon an di, bon, m bay misye pou l vini avan 17 desanm 2019, pou l vini a 37 000 dola. Si misye pa vini, l kadav. Pou malere a fè 100 dola, mesye, fò l redi anpil pou l fè 100 dola. Dyab la mande l 37 000. Depi misye soti lòt bò a, dyab la gentan frape l. Misye pa ka mache byen. Gòj misye bouche, li pa ka manje anyen, li pa ka bwè anyen. Misye rantre, l ap mande sekou. L ap chèche, l al kay manman l. Manman an di, pitit mwen, m te gen yon bèf m vann li deja, de kabrit m gen la, si w vle l w a pran l. De kabrit nan 37 000 dola. Misye met de men nan tèt. L ap rele anmwey. Misye mache mande prete l pa. Misye al kote nèg ki te mennen l. Li di, sa w ap fè mwen, ou kwè m pral mouri? Misye di, m pa ka fè anyen non. Se kòb la e yon kòb yo ba l pou l fè konstriksyon pou yon fanmi lòt bò. Li pran kòb la, l mete nan bwat koulèv. Bon, kòb pèdi. 20 000 dola pèdi. Ou ta pral pran nou menm nan bwat koulèv sa. Lè misye wè bagay la mare, misye ap mache nan tout zòn nan, sa pou l fè. Misye di, m tande gon vèy de nwi, m prale. M pap antre non. M ap mande, m ap tou eksplike yo, men pwoblèm mwen, èske yo ka pran m? Èske gen kote w ap antre, fò w di men pwoblèm ou gen, èske yo ka pran w la? Èske e pa tout kote k ka pran konba sa? M pa t la non, m pa t la. M pa t la, m te Sendomeng. Pastè Jean Ocule te la, epi pastè Jean Ocule tande misye, li tande konba a, pastè Jean Ocule di, wi ou ka antre. Misye di, pastè, èske m ka antre? Misye di, wi, pastè Jean Ocule di, wi ou ka antre. Èske gen de konba? Misye antre legliz la. Yo fin poze misye kesyon, yo lapriyè avè l pou l konvèti. Depi lè a, misye ka bwè tout bagay. Misye mache dwat. Misye di, m pa pral lakay mwen. Misye di, m pa pral lakay mwen. Misye ret legliz la la. Li pa janm sòti. Jiskaske 17 desanm nan rive, misye pa janm sòti. Je les ferai se prosterner à tes pieds et connaître que je t'ai aimé. Epi m pa t la, lè m vini, m lapriyè a misye ankò. Selon enstriksyon chèf mwen, m jwenn misye. Epi 17 desanm nan, 16, lanwi 16 desanm pou rive 17 desanm. Pastè Daniel konn lakay la. Mwen sòti anlè a lakay la, pandan m ap desann m pran sant eskreman bèt. Mwen m konnen e bourik, m di, o sa k pase la? Kote bourik sa yo ye? Epi m desann. Jiskaske m rive legliz la, m ap pran odè a. M annik antre legliz la, m pa pran odè a ankò. Le 16 desanm, a 11 è edmi, m rive legliz la. Epi m kòmanse priye a misye. M priye avè l, m priye avè l. Minwi rive, m ap priye, m ap leve men anlè. Epi, lè m fin priye, m sòti, m al lakay mwen. Misye ret legliz la. Misye pa ka sòti li menm. Sant lan m te pran an, lè m ap sòti, rive lakay la, m pa pran sant lan ankò. M annik deplase konsa. Aprè, mesye yo di m, Pastè, sa k te gen la a? Nèg yo wè yon kolonn cheval ap pase devan legliz la, piti, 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 piti. Bagay ki pa janm konn fèt, y ale. E misye dòmi anndan legliz la, li wè yon moun k ap chèche l. Moun nan ap chèche l, moun nan ap chèche l, moun nan ap chèche l, moun nan ap chèche l. Moun nan pa jwenn kote pou l antre. Moun nan jwenn yon ti fenèt l antre. Lè l antre, li mare batay. Te gen yon sòlda k ap goumen, goumen, goumen. Lè sòlda ap goumen, goumen, sòlda a fatige, epi sòlda a lonje yon pikwa bay. Sòlda a lonje pikwa a bay misye, misye pran pikwa a. Misye gentan sòlda, anndan l ye a, li gentan sòlda. Misye balanse pikwa l, li plante nan tèt dyab la, tchouk! Epi je misye klè. Lè je misye klè, misye ap tranble. Pipi kenbe misye, li pa ka sot anndan legliz la pou l al pipi. Misye tou pipi nan boyo l. Anndan legliz la. Bon, mezanmi, e la pou l kache. Ou la? Misye pipi anndan boyo l. Misye pa sòti menm, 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 menm. Si l sòti, dyab manje l. Paske gen de moun pou yo sove, fò yo gon kote pou yo antre. Piga w di m s on kesyon de Bondye, wi s on kesyon de Bondye, men gen sòlda Bondye prepare. Lapè Bondye avè w. Si w pa t prepare, lapè Bondye avè w, ou pa ka antre nan batay sa a. Paske legliz misye te konn ale a pi wo a, misye di, si m al la, m fini. Misye rantre kote m nan. Jiskaprezan l anndan legliz la l ap fè levanjil. Misye gon fi l plase avè l, li di pastè si fi a pa vle fè levanjil m kite l la pou la. Fi a pa vle vin legliz, misye di pastè m kite wi. M kite, misye di pastè m kite. M pa nan bagay konsa pou m wè kote m sòti Bondye sove m levanjil sa. Pastè m ap ba w levanjil la dwat. Misye di dwat, m ap ba w levanjil la. Étant monté au ciel, il a fait des dons aux hommes. Il a appelé les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, comme évangélistes, comme pasteurs et docteurs, pour le perfectionnement des saints, pour l'édification du corps de Jésus-Christ. Jezikri pa la kounye a, li kite Wilfred, li kite Charlson, lapè Bondye avè w. Li mete gras li anndan yo, lapè Bondye avè w, pou kontinye bay dyab pwoblèm. C'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen. Cela ne vient pas de vous, mais c'est le don de Dieu. Pou m pa rantre nan lafwa, pou m pa rantre, kòman w fè sove nan lafwa, lapè Bondye avè w. La foi vient de ce qu'on entend. M pa ka dan anyen, m pa ka dan anyen. Bon, se la m t ap renmen rive, lapè Bondye avè w. La foi vient de ce qu'on entend. Kote pou tande pawòl Bondye? Kote pou tande pawòl Bondye? Anndan legliz. Kiyès ki pou ba w pawòl la? Sèvitè Bondye? Bon mezanmi, konbyen sèvitè Bondye ki gen sou latè? Konbyen legliz ki gen sou latè k ap preche levanjil? Mesye, m oblije ale, men ban m di w sa. M te jèn gason, m mache nan yon legliz, dyak la ap preche. Ou konn sa dyak la di m? Dyak la di, lè w se yon jèn gason w ap chwazi yon fi pou w marye, ou gen dwa renmen a 5. Frè Wilfred, nan lemond m sòti wi. De nouveaux combats, Jésus, tu nous appelles et nous voici fidèles, prêts à suivre tes pas. Conduis-nous au combat. Nous sommes tes soldats. Bondye beni nou. Lè a rive.